Bonjour, bonsoir, entènèt. Nou pote yon bèl nouvèl pou ou ki pral fè kè w kontan. Avan nou ale pi lwen nan videyo a pou ke nou pote nouvèl lan, n ap pwofite remèsye chak moun ki te abòne avèk chanèl sa a, ki se Don Fernando Dorcé, ki te pataje, e m ap mande w pa sispann fè sa, toujou klike sou ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou w ka jwenn yo. Donk, jodi an, nou konnen, aprè tout tan imigran t ap soufri, paske yo te antre Etazini deja, yo te depòte anpil ladan yo, gen sa ki arive mouri nan wout lan. Donald Trump, prezidan Etazini an, li te monte mi Meksik lan pi wo toujou, afen ke pou imigran yo pa t antre. Men, gras swa randi a Dye, Bondye voye yon prezidan nan Etazini ki se Joe Biden ki bezwen 125 000 imigran pou ke vin travay nan Etazini. Donk, e se konsa sa ye, nou menm Don Fernando, nou pral eksplike w egzakteman ki mwayen ou ka pase pou antre Etazini. E enfòmasyon sa m ap ba ou a, se yon enfòmasyon nan bòn sous. E wout sa a kote ke moun yo pase, genyen ki soti Chili, genyen ki soti Brezil, genyen ki soti lòt peyi, e k ap antre Etazini nan wout sa a. Men genyen moun tou ki konn arive pèdi vi yo nan wout lan akoz de pwoblèm dlo, dlo yo vin fini, manje yo fini. Mwen menm, Don Fernando, m ap di nou, lè n ap pran wout sa a, pa pran n pou kont nou, toujou pran n ansanm avèk foul moun pou ke lè nou rive nan wout lan pou yonn ka pote lòt lè bwa. Donk, yo fè konnen gen anpil moun, anpil vòlè, anpil lòt nasyon nan wout lan k ap asasine mèdam yo, k ap asasine timoun e k ap pran kòb, k ap pran telefòn. Mwen menm sa m ap di nou, lè n ap pran wout lan deja, pa pran l nou de, nou twa sèl, bat pou nou wè si nou ka genyen yon kominikasyon fyab avèk tout konpatriyòt nou. M konnen Ayisyen, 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 nou tout nou se frè, nou ka pran wout lan n al chèche yon lavi miyò. Pa bliye, prezidan an li menm ki te chwazi mete yon vis prezidan bò kote l, se yon fanm nwa ki se Kamala Harris, bèl fanm ki vrèman renmen imigran. M panse ke si n ta voye zen sa a kounya, nou p ap voye zen an pou granmesi. Mezanmi Ayisyen m yo, m pote nouvèl sa a pou nou, e pataje videyo a ansanm avèk tout zanmi nou yo, ansanm avèk tout konpatriyòt nou yo, nou menm ki nan sitiyasyon, paske anpil moun k ap viv Brezil, se kòb manje yo ap fè. Men konsa tou, genyen k ap byen pase, genyen k ap byen viv. Donk, nou pa al inyore sa, men kote ou menm ou ka chèche lavi a, ou chèche lavi a yon lòt fason. Menm jan Belgrade, nan eta Etazini, yo bezwen anpil imigran la pou tomat yo. Donk, nou menm, prepare nou, prepare nou, e mare pakèt nou, ebyen, aprè kowona la, pou nou menm nou wè kòman nou ka rive lakay tonton Joe Biden k ap tann imigran. Misye vini avèk yon sistèm, li di afè rasis lan, sa p ap egziste ankò nan Etazini. Ou menm ki te renmen videyo a, ou menm ki renmen chanèl sa a, Don Fernando Dorcé, k ap pote plis bèl enfòmasyon pou ou, pataje videyo a ansanm avèk tout zanmi w, ansanm avèk tout frè w yo, ebyen, e pa bouke fè sa, chak enfòmasyon k tonbe n ap pote pou ou. Anpil zanmi m yo ki t ap gade videyo sa a, toujou klike sou tout pou n ka jwenn tout notifikasyon, paske pral gen zen pi rèd.